Now you're listening to Vibe Sound Studio, the Fam and Lotion. Aprè tout tan sa nan prizon, fin akize li san rezon. Rapid vit yo pase a laksyon, met sou do l gwo akizasyon. Ke l tiye manman l, men l pa t ka defann li. Pase devan jij, yo pa t ka retann li. Se pa tout sa w wè ak je w ki verite, yo te twouve l twò piti pou l nan tiye. An se pawòl mwen pou m ta pale, m ap kite nou swiv, m ap jis fè on ti rezime. Olye ou wè, pafwa pito ou tande, paske je w ka ba w youn, poutan gen yon plan B. E gen bagay ki pa dwe janm kache, sa k pou ta devan mete an dènye. Erè sa yo konn vin konsekan vre, si w kwè m manti, pito nou tande. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Oh, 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 oh. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu. Swit aprè liberasyon li, li vin rejwenn ak papa li. Chwazi ba l tò e ba li manti, ak yon bèlmè kanpe anfas li. Nan tèt pa l, li la pou l vanje. An silans, pwojè l ap vanse. Men l vin tonbe damou pwòp frè l yo t ap kache l. Li vin ansent, yo vin gon fis an menm tan k neve. Imajine w pitit bèlmè k te tiye manman li. Sa pa anyen e sesi se pitit pwòp papa li. Yo frè ak sè se vre men konviksyon yo pa menm. Se la m pral wè sa k pi fò ant lanmou e lahèn. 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 Bon. Angelica, ou konnen m renmen w anpil, se pa moun k ap di w m renmen w. Ou konn santiman m gen pou ou. Kòm m wè ke se pa mwen menm ki vrèman enterese w, epi mwen menm ki pral voye m Sendomeng pandan sa tan sa k ap vin la yo. W ap tou rete nèt? Li pwobab. Men, se pa de sa m vin pale avè w. M vin di w konsa ke eksperyans m te fè avè w la, se te pi gwo eksperyans nan vi m. E m p ap janm regrèt li. Menm si ke se pa mwen ki enterese w, kanmenm, m panse w ap jwenn yon moun w ap renmen menm jan avè m. Yon moun k ap ka trete w fason w merite l la. Epi, mwen menm, pandan m al dèyè a, m panse ke Bondye ap mete yon moun sou wout mwen kanmenm. E fwa sa, m espere ke moun sa, l ap renmen m reyèlman, l ap renmen m sensèman. Se pa yon lòt moun k ap enterese l. Se sa m te vin di. M konnen tou, se mwen menm ki fè tout sa yo rive. Paske lè m te pran w lan, ou pa t vrèman konnen kisa k yon relasyon. Ou pa t ap ka dirije yon relasyon. Se avè m ou fè premye eksperyans ou. Nan bon lojik, se mwen ki pèdi w. Epi. Cheri, kòman w ye? Anfòm wi. M pa konprann jan w ye. M pa konprann menm. Aprè sa w fin fè m avan yè a, kòmsi lè w leve mwen ye menm jan. Ah men wi cheri, sa k pase la menm? Kisa m fè w ki mal? Ban m di w. E biskèt mwen an wi cheri, ban m di w. M bliye jan m te ye deja. E ou mwen k vle chanje m wi. Non m pa chanje cheri. Se jis jan m te ye an m toujou ret konsa, m wè afiramezi gen bagay k ap chanje lakay ou poukisa? Apa ou pa bezwen move konsa cheri. Poukisa? Kòman m pa move a? Kòman m pa move a? Men, m prezante tout eskiz mwen tande cheri. Padone m, m p ap fè sa ankò. Si m fè yon bagay ki mal, m gen dwa pa t rann kont de sa m fè a, men m kwè m mande w padon. Ou padone m chouchou? M pa gen tan pou bagay sa yo. Sa w ap di a la, li pa nan lide m pou kounye a la. Men poukisa konsa w chwazi di m li menm? Men ou pa, ou genlè bliye. Gen anpil bagay rive se akoz de mwen menm. E m panse ke kounye la, w ap nan men Victor. L ap ka pran swen w jan w merite l la. Ki Victor ap pale? Se pa m di w m pa. Pa, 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 pa pran m pou jwèt. Pa pran m pou jwèt, silvouplè. Antouka, gade, siman se li menm k ap rele m. L ap mande w si w manje. Kòman w te dòmi. Vrèman, Djelika, m pa t panse sa pou mwen. Alò ou kwè nan tout sa Daïsha ap maniganse yo, pa vre? Daïsha ap maniganse? Poukisa w ap lage chay la sou Daïsha? Toutan se Daïsha, tout bagay se Daïsha. Alon moun ki bon do papa. M vin jwenn ou avè l. Daïsha ki te mete men l nan mont ou. Daïsha te kenbe men w, li rale men w, li met men w nan men l. Ala Daïsha gen bon do papa. Antoulèka Angelica, m pral Sendomeng. Di moun ki nan vi w lan, kòm se li w te chwazi, di Victor pou mwen silvouplè. W ap kipe m menm. W ap kipe m menm, se reyalite. Hum. Depi sou jan w reyaji a la, m pa gentan wè verite a. Ou genlè pa konn nan ki tout pwoblèm mwen ye lakay mwen. Ou pa konn sa non. Men chouchou, si w pa di m m p ap konnen. Si m pa di w w ap konnen. Kòmsi, pou ou menm, ou genlè panse m alèz anndan kay la. E pa de pwoblèm mwen ye avèk Cupidon la non. Bon, jan Cupidon ap pale, e m ta sipoze met kò m deyò nan kay la wi. Ou vin frape baryè, lajan, sesi, sela, pandansetan, fò chèche yon bagay pou fè, paske si m pa, si Cupidon mete m deyò nan kay la, mwen menm fò m ka jwenn yon mwayen pou m viv wi mwen menm. W ap vin mande m padon. Mwen menm antoulèka m di sa, m pa prè pou bagay sa yo kounya. Aranje w, lè m kapab, m a fè w konnen. Bon. Men yo kwa, men konsa w vle. Pa gen pwoblèm. Ann antre non menn. Ah si m bezwen antre ah Kisa nèz la konn tap mache Bon se la m jwenn ti van nou rete la non Sak gen sak pase. Monchè bagay yo anpil. Depi m wè w rele m m wè m wè w bezwen m sak fè m fè tout emèjennsi pou m la. Bagay yo anpil bagay yo anpil. Sak gen. Bagay yo tèlman anpil m pa wè pa kisa pou m kòmanse avè w. Men pale avè m Castro. Bebe. Se zanmi nou ye. Ah depi lontan monchè. E ou te pwomèt mwen ou tap panse sou afè Bebou sa te pase sou pa bezwen repete. Non, afè Bebou a m gentan jere l. Sa son lòt pwoblèm ki grav. Ki pwoblèm? M prezante la. Ki pwoblèm? M jere. Se sak fè ou wè bebe. Depi wap sere yon seri de bagay, wap fè kachotri, lap gen konsekans. Ou konnen lè m te al chache Angelica nan prizon an. Wi, m pa, m te okouran de tout sa yo. M te pije pèn m pa pran l. Li fè tout tan sa yo nan prizon, m pat kapab mete l anba zèl mwen pou l koumanse ap jwi lanmou m gen pou li. E ke w konnen madanm mwen tap voye m ti pye, bagay sa. Men l te fè m yon rezon. Men lè l te di m sa, m te twouve se yon trè bòn ide. Sa l te di w? Li te di m pou Tchouko avèk Angelica pa konn si se frè avèk sè yo ye. Pase men l te Ou raple w sa m te di w de bagay sa deja? Wi, m raple m, m raple m. Men l te di m konnen kòman Angelica fè prizon an, li lè anndan prizon an li ta vin gate bagay sa yo. M pa t dakò non, men alafen m te vini pa dakò, m te oblije bay yon manti. E manti sa kounye a la, m ap peye l chè. Men kounye a la Castro, e w ap ou pase pa tout chimen sa yo, sa vle di ou gon bagay ou vle di m. O ou di m ou gen pwoblèm ki pi grav ke pwoblèm ki te pase deja. Men kounye a la, pwoblèm ou an se kisa l ye? Pepe! O! A men, non sa genlè grav pase grav. Sa genlè kite grav dèyè. Ouff! Pwoblèm pap fini depi. Men Castro, men Men sa k rive? Ou konn akoz m santi m pa gen tan, m ap travay, m ap travay, bon. Tchouko avèk Angelica goumen? Eh, se te goumen, m t ap rele timoun yo, m pale avèk yo. Gade la, m kase Angelica fè Tchouko yon bagay? Non, di, sa w gen bebe? Men, ok, men di m sa w genyen an. Pandan Tchouko avèk Angelica nan kay la, ou konnen Angelica se yon bèl timoun li ye. Wè. E sanblerait-il, gon ti santiman, yon ti begen antre yo de a ki vin tounen yon reyalite. Lè a di sou nou la, Angelica ak Tchouko gentan renmen. Dwòl de koyensidans, Angelica renmen frè l, Tchouko renmen sè l. E men yo pa konn sa. Castro, m vle w tounen sou tè. A mon avis, nan planèt m ye a, ta sanble se pa la w ye. Kòman w di? Tchouko te renmen, pa kite, Tchouko renmen avèk Angelica. E lè m vin konn sa, li vin twò ta. Castro, èske w raple w ke m te pale avè w pou bagay sa, m te di w non, kachotri sa p ap bon. Ou sonje sa? Te di m sa. Kounye a la, si tout fwa Tchouko te gentan ansent Angelica, sa w ta pral fè? Hein? Sa w ta pral fè? Si tout fwa Tchouko te gentan ansent li? Wi, ok, ok, si li te ansent li. Ou pa t anvi tande sa? Bebe, Angelica ansent pou Tchouko. Woy! Se pi gwo pwoblèm mwen la wi, bebe. Kounye a la, m vin twouve m nan yon sitiyasyon. Ey, Castro, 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 Castro. Ou gen kouraj pou di m sa? Ou gen kouraj pou simonte sa m wè la? Tchouko ansent Angelica. Tchouko Angelica renmen. Kounya la, ou te pran Bebou kòm yon dye. Bebou te fè ou pa ka mete timoun yo an amoni pou fè yo konnen ke yo se frè e sè. Kounya la, yon santiman devlope lakay les deux. Tchouko ansent sèl, sè Tchouko. Ou pa bezwen ap repete bagay la ankò. Non Castro, se anraje Castro. Mwen te di w non deja. E pa mwen ki ansent li non, se Tchouko ki ansent li. Se pa ou ki ansent li, men se ou ki fotif. Se sa m te di w, m te toujou pale avè w. Ban m di w, ou pa bezwen ap rele an, rele fò la. Dayè mi yo gen zòrèy ka dwa tande sa di a, y al pote l ale bay pwoblèm. Se yon bagay n ap sere pou sa pa pran lari. Donk mwen menm mwen rele w la, se pou kapab yon konsèy m ta konn kisa pou m fè nan ka sa. M pa rele w pou w vin kriye nan tèt mwen. M gentan konnen erè a rive deja. M pa t sipoze kache sa l fèt deja. M rele w la frè m, si w kapab m konnen w konn ki konsèy pou m ba moun, si w kapab m konsèy m konn kisa m fè la. Dayè, e Bebou gentan gen plan pou Tchouko, e li gen plan pou Angelika tou. Plan sa yo m pa vle yo mwen menm, m bezwen anpil, anpil, anpil ide pou m kapab fè limyè a jayi. Bon, m konprann sa w di m yo. E kòm m te kòmanse, m ap toujou fini, m ap toujou kontinye toujou jiskaske m fini. Bon, sa m wè w te ka fè, ou di m Angelika gentan ansent. Se ta premyeman depataje yo, voye youn, bon, m pa konnen èske w gen mwayen pou ta voye youn Sendomeng. Non, sa, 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 sa e tout choz. Si pou mwayen an gen mwayen. Men mwen menm si m te nan plas ou sa m t ap fè? M t ap tou pa kite yo konnen ke yo se frè e sè. M t ap, bon, kòm se Tchouko ki gen priyorite men ki nòmalman m ka di, ki gen posesyon an, m t ap voye Tchouko pati. M pa t ap kite Angelica nan kay la non. M t ap voye Angelica yon lòt kote pandan m ap pran swen li. Se sèlman sa m te ka fè. Donk, nan sans sa, timoun nan pral leve san papa. Bon, timoun nan, ou ka adopte timoun nan kòm papa. Ou gen nenpòt bagay ou ka di timoun nan. Lè l kòmanse gen lespri, dayè depi l kòmanse gen lespri, l ap mande pou papa l kanmenm. Papa l gendwa te mouri nan yon aksidan. Ok. Ou wè sa w di a la? Se mansonj sa a m te bay pou m te ka fè Tchouko konnen Angelica pa sè l. Kounye a la m pral tounen bay li ankò. Alèz, enben kounye a, ou gentan nan sikwi a deja. Ou gentan nan sikwi a deja. Ou te kòmanse bay manti. Fin bay manti nèt ou fini. Se senp. Men sa m ap fè. Ok, èske w pral aksepte pou timoun nan konnen Tchouko se papa l, Angelica se manman l, pandan yo se frè e sè? W ap aksepte sa? Reponn mwen klè. Men sa m ap fè. Mèsi pou konsèy la. Ou di men sa w ap fè, ou pa di m sa w ap fè. Kisa w ap fè? M pral priye. M ap met jenou m atè m priye, se si Bondye ki anwo nan syèl la, l ap di m sa m fè. Non, Bondye pa melanje nan salte tande frè m. Men mwen prale. Ok bebe. Dakò frè m. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Mon fils et mon neveu, mon fils et mon neveu. Yo brother, se ou m te bezwen wi. Ki moun ou bezwen? Èske ou raple w de mwen menm? Ou raple w ki, ou sonje kiyès ki kanpe devan w la? Ban m di w, on zanmi m ye pou ou oubyen? Jan w di m se. Zanmi m ou non pa, se pa enterese m. Enben kisa, ki rapò w gen pou w ap di m ou bezwen m? Ou konn sa m ap di w? M ap tande w wi frè m. Konbyen kòb ou vle m ba w pou w kite mouda madan Cupidon an repo? M ap tande w byen rapid. Dèlè ka kontre m fè w benyen nan san la. Kiyès? Ou genlè, ou genlè, ou ta, ou, oh, tèt ou genlè pa bon, ou genlè pa kiyès ki anfas ou la. Brother, ou sèlman, ban m di w, m ap di w sa klè. Ou wè sa? Sa. Ban m di w bagay. Si w pa vle vale yon grenn ladan l, kite moun a madan Cupidon an repo. E vre? Kite nèg la pou l viv a madanm ni. E lè m di w sa, se dènye fwa m pale avè w. M p ap pale avè w de sa ankò. Ban m di w bagay. Pale m pale avè w ankò, m ap fè w jigote nan san, ou di m si m fè w vale yon, m fè w vale yon grenn nan sa. Ban m di w bagay. Kòm nou nan peryòd fèt, tonton nan gentan ba w kado? Byen rapid m jwenn kado a deja. Paske m gentan touche kòb ou an deja. Se vre? Ebyen, w ap tèlman rann kòb sa, w ap rann li ak degi. Blan, m tande yo rele w Bente, m pa konnen, men m se blan. M wè w tou sanble yon nèg k ap travay andeyò, solèy fin boule. Yes. M ap di w sa klè. Ou wè Bebou? Si w pa kite Bebou an repo, mwen menm m ap fè w vale, m ap fè w vale yon grenn nan sa. Bat pou mwen menm avè w pou sa pa mal fini, tande. Enben oke. N ap kwaze. Pwochèn fwa, bat pou pa tou atè wi. M ap pran ni li, ni Cupidon, ni Tchouko nan pyèj la. M mèt poze. M al tann pyèj pou yo. Mwen menm m konn pèdi batay. M pa janm pèdi batay konsa non. E sa m, tout sa m gen sou wout mwen yo fò m jwenn yo mwen menm. E fò m reyalize yo. M ap fè ti la di la. Mesye, gade yon pwoblèm mesye. Ba moun nan tout sa l gen bezwen, ou konprann moun nan, moun nan jwenn mwayen l ap fè yon seri de aksyon sou ou menm. M pa ka konprann fanm menm. Ou ta chita nan kay la, ou pa al travay, li ta wè w toutan, li t ap plenyen. Men kounye a w al travay wi, ou pa gen tan pou li. Humm. M rezoud pwoblèm sa a wi. Dave! Dave! Kote l ye? Dave! O tann dat sa m ap rele w, ou kout bouch ou. Non, e lòt dèyè machin nan m t ap ba li a. A bon se vin ba l wi. Ban m di w. Ou la w ap travay. Wi. Sètadi mwen te kwè gen yon moun ki rantre la ou konnen, pa vre? Wi, wi, mesye Castro. Èske ou wè blan pentad la te vin la ankò? Mesye Castro, m pa m pa renmen vle ba moun non, m te wè, m te wè, m te wè blan vin la wi. Ou te wè l vin la? Wi. M te wè blan vin la men m te kanpe deyò a t ap pale avè m wi. Men l pa t antre anndan? Nan lakou an la wi. Ou konn sa w pral fè kounye a la? Ou wè lè yo sone depi e li menm, pa kite l antre. Ok mesye. Men mesye Tchouko te gentan di m si blan vin la pou m voye dlo dèyè pou m fè l ale men lè l te frape a pa mwen ki te ouvè, se te madanm ou. An, sètadi li gentan konnen se li menm l al ouvri. Depi w wè misye vin la, jan w wè m di w la la, pa kite l antre. Pa gen pwoblèm non mesye Castro. E ban m di w, mwen vin la m pa wè Angelica, ou pa wè l mwen? M pa wè Angelica depi maten wi mesye Castro. Ou pa t wè lè l te sòti? Non, m pa wè sa menm paske lè l te soti an se dèyè a m t ap bale, m tande baryè a ouvè mwen menm m te panse e te madanm ou ki te sòti an. Kounya yonn aprè, m te voye je m wè madanm ou la, lè Angelica te soti. Ou wè baryè a ouvri, ou pa al gade kiyès ki ouvri baryè a. Mesye Castro, e pa pa deyò non l te ouvri, se pa anndan. Sè ke se yon moun ki ret anndan la ki pou ouvè baryè a. M oblije m pa ka di. M pa vle w nan ti fè ti kout. M pa vle w afè m non pli. Men m pral ba w yon misyon, yon sèvis pou rann mwen. Depi w wè blan sa a vin la, depi l vini fò w di m sa. Ok mesye Castro, pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen kite madanm ou konnen si m mete w fè travay sa a. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò? Wi. Bon, ale. Sa w gen la? Pou w rele epi yon bagay w ap jwe? de pwason mwen. Desizyon sa, ou konnen li pa mwen k pran l. Si m te gen pou m chwazi, m pa t ap chwazi al Sendomeng. So, se mwen ki pran desizyon an, kisa m ka fè sa? Eseye konvenk li. Konvenk li pou kisa? Pale ansanm avè l, di l ke tout vi w se isi a l ye. Ou panse m ka konvenk manman m? M pa di ke l ap fasil, men w ka tante eseye. Je ke ou fè l la e tankou s on moun ki t ap atann ansanm avèk yon desizyon konsa. Ou konn manman m pi byen pase m cheri. Ou konn manman m pi byen pase m. So, tout sa m ka di l, pa gen anyen k ap fè l chanje avi. Toulèka. Menm si m ap elwanye w, ki pwoblèm k ap genyen? Ou panse yon distans ka sove yon relasyon? Depi ki lè relasyon sa te responsab? Ou fè tèt ou fè m mal. Ou twò fache. Ni manman m, ni Daïsha, ni Angelica, yo met ansanm pou yo ban m pwoblèm. Yo genlè panse yo ka fè m fou. Mwen sa ki nan pòt la? Oh! Ou pa vle mwen ouvri pòt la, m pa ouvri l. S on abitid madam konn vin la deja. Oh! S on rezon pou ouvri pòt la? Ou frape w ap tann yo ouvri pou ou? M kanpe deyò a lontan, pye m fè m mal. Konsa gade m, ki bagay ki sa m ap dòmi? Gade yon koze. Lè moun sa yo, se pa se li tann yo ouvri pou ou wi. Ebyen, si gen vòlè deyò a pran m. Ou konn lari a pa bon, m tou antre. M te envite w? Non, kot Tchouko m vini, li pa la? Sa w fè Tchouko? M gon bagay pou m pale avè l. Ebyen, e nou tout lage nan kò Tchouko? Hein? Eh, prive pitit la madanm. M bezwen yon moun, yon jèn jan ou genyen, m bezwen, m gon pawòl pou di l. Talè, kòmsi la, yon manman ak rena tankou, yon vach tonbe tankou kòmsi nan bouda pitit mwen. Non, m pa bezwen l kòm nonm, m bezwen pawòl pou, m gon pawòl pou di l. So, e, si w te konseyè m, t ap konn nan palè nasyonal, w ap konseye prezidan e Jovenel. Anmwey, pandan pwoblèm. Pandan zen, nan kisa mwen pran la? Li pa la? Li pa la, gras a Dye, ale. Oh oh, tou ale non madanm. Eskize m soti nan mezon blanch lan. Mete m pou ou. Moun nan parèt, li frape, li pa di pou li li kare fal li anndan. E pa anyen non, li antre sou chans si pa gen moun pou te kase kay la. Makrena. Ou sa w chita kote m nan? Kèt! Ki pwoblèm ou menm? M pa konn kote soti m vin lage kote m nan. Ou wè m gen bon sans pou ou menm. Ou wè m, depi m ap di w sa, wè m pa sou fè diskisyon, m vin pale pawòl serye ansanm avè w. Bagay yingang sa, depi lè m wè sa avèk Tchouko a m kite l. Hum. A Tchouko bebou, m sipoze fè yon desen, repete l 10,000 fwa pou ou? Men sa m vin di w. M pa vle w depeyize Tchouko ankò Bebou. M te di w li anlè a, m redi w li ankò la Bebou. Kounye a w vin pase m lòd lakay ou la vre? Se pa yon lòd non m ap pase w Bebou. Men m pote yon bebe pou Tchouko. Yon pitit pa ka leve san papa l. Kòman w di? M ansent pou Tchouko. W ansent pou Tchouko. Bon kounye a foli Olivia a. Kounye a la. Pou Tchouko ta renmen gwòs? Ki Tchouko? Talè wa di pou mete non sou papye kay la tou. Wè bebou, m pa menm jan ansanm avè w. So, m pa dèyè byen, m pa dèyè dis, m pa dèyè dat, ok? Donk, m aprann viv ansanm avèk sa m gen. M pa anbisyez tankou w. M sèlman pa vle timoun ki nan vant mwen an, m pa vle pou l leve san papa l. Kot vant lan? Ou tankou son moun ki tande k pa konprann. Antoulèka Bebou pitit ki nan vant mwen ou mèt vole ou mèt ponpe ou mèt danse li pap leve san papa l. Wè Bebou m diw sa, m pa konn si Angelica ap kite pitit pa l la leve san Tchouko men pa m nan mwen menm li pap leve san Tchouko fò ta pase sou fyèl mwen. Kounya lè a site fanm, sa di prezan tou. Humm m te konn sa m te sere pou nou gade, m te kòmanse pann tèt mwen m bare l. E bon mwen, Tchouko pral papa, e bon. Humm Map deperize l epi m koresponn ansanm avè l. Papa. Kote w gen antre la? Monte kèk tan wi. Ok. Mwen remake papa, gen kèk tan nan kay la, nou pa menm jan. But, m konnen jan m te reyaji an. M pa konn si se estipidite oubyen se santiman ki fè m reyaji konsa. Men, kaziman, gon bagay ki manke m. Jan w te ye avè m nan manke m. E tout sa m te fè w, tout sa m te fè dans le passé, m pa konn kisa pou m ta di w pou w mande m padon. Tchouko, Ou raple w jan m te pale ansanm avè w? M raple m tout bagay. Ou raple w lè w t ap pale m ke ou gen yon fi ke w renmen? M te defini lanmou pou ou, ou te mal konprann lanmou. E m te byen di w, lanmou se pa yon bagay ou kapab pran alalejè. M te di w lè w renmen, fò w atann a tout bagay ki ka rive, fò w kapab asime responsablite w. Zafè m te di w, fò w pran tan w, fò w pran san w. Pou kapab fè yon bon chwa. Tout sa w te di m yo, m pa bliye anyen ladan yo non. Men, m santi m kwense pou jan w ye avè m. E jodi a m chwazi mande padon si m ofanse w. Jan m te reyaji si l ofanse w. Paske, pa bliye, papa mouri, m pa vle anbete moun ankò. Pa mouri papa. Sa w fè a la, li vrèman grav. Ou gen dwa pa rann ou kont de gravite sa w fè a, men l grav. Men, distans mwen m avè w la pa sa k pral efase sa w fè a. Sa w fè a deja fèt deja. Men panse nan nenpòt sitiyasyon m te ka rive, nenpòt sa m ta fè, m panse m ka jwenn padon paske se papa m. M konprann ou, m konprann ou. Se mwen ki papa w. Lè w fè yon bagay ki pa bon, fò m kapab di w li pa bon. Apre sa, m padone w. Oke? E lè m fin padone w, m ta swete w ou pa rekòmanse ankò. Paske lè w fè yon peche, ou kontinye ap fè menm peche ankò, lè sa a Bondye ap padone w. Oke? Pou lemoman, ou mèt fè kò w kontan, ou jwenn benediksyon. M padone w. Men m ta swete ou pa refè sa ankò. Pou jan de bagay sa yo pa repwodui ankò. Ou dwe manman w respè, ou dwe m respè. M tande w, m ap eseye jere sa. M p ap reyaji menm jan ankò paske m pa renmen lè w konsa avè m. Ok. M pa vle m pa vle w fè bagay yo an tèt cho. Fò w reflechi avan w fè yon bagay. Ou wè lè w byen planifye w fè yon bagay, l ap bon pou ou. Paske pi devan, siksè a pral jwenn ou. Dakò? Ok. Anben, kote w pral la? M ba la, m pral kay mwen, m pral ba la. Anben, fè atansyon. Dakò. Dakò? Now you're listening to Vibe Sound Studio, the Fime and Ocean. Aprè tout tan sa nan prizon, fin akize li san rezon.